Richès, sa pa vle di se lè w gen anpil lajan. Men richès vle di lè w gen anpil ide pou fè lajan. Sa fè yo pa rekonèt moun ki pòv an ajan, men yo rekonèt moun ki pòv an ide. Sa sa vle di? Nou tout ki la a gen lajan k pase nan men nou. Men lè w gen lajan tonbe nan men w, ou pa gen ide, ou pa gen okenn ide sa pou fè a lajan an, li gaspiye. Men lè w gen ide, nenpòt ti sa k tonbe nan men w, ou ka miltipliye l. E se ide sa yo ki se richès la, ki pral fè w materyalize ak lajan k nan men w lan. Non sèlman fè ou menm ou vin rich, men w ap ede lòt moun tou avanse, ou vin yon benediksyon pou lòt moun, bay anplwa, sove yon fanmi. Chak papa k ap travay nan antrepriz ou a, se yon fanmi l ap jere atravè antrepriz ou a. Fason w jere tan w ka vin yon obstak pou ou, nan fason gen anpil bagay ki distrè w sou wout la, nan fason mwen di w sa deja, chak dezèdtan w brile, si w t ap viv 80 ane sou tè a, se dezèdtan nan 80 ane a w brile. Se sa k fè m ap di w sa, si yon nèg vin chita bò kote w, li pa gen anyen pou l anseye w avanse, kite l, paske tan w presye. Frè e sè, rezon ki fè w wè m pa vle fè anyen ki medyòk, se paske lamedyokrite se yon senbòl de lapovrete. Pa janm yon nèg ki medyòk ki vin rich akoz medyokrite l. Sa k fè ou menm ki la a, k ap gade m sou nèt la, youn nan kesyon m ap poze w, tande sa byen, 24 è yè w la, sa w te fè avè l? Paske l pase deja. Sa w te fè a 24 è yè a? Hein? Lè w fè 24 è, ou pa fè anyen ladan l, gen yon jou ki redwi nan 80 ane w sou tè a ke w pa regle anyen. Kounye a, ann gade yon bagay. Pandan w t ap dòmi pandan sizèdtan, w ap chanje bò, w ap woule, gen yon moun nan moman sa t ap travay pou ou. Pandan w t ap ranse ak zanmi w, t ap pale yon pakèt bagay ki pa itil ou anyen, gen yon moun ki t ap travay nan menm lè sa a pou ou. Sa fè demen si Dye ve, moun sa k t ap travay pou ou a, fò w peye l. Kòman w pral peye l? A chak fwa w achte yon soulye met nan pye w, se yon moun k ap travay pou ou pandan w t ap dòmi k al chache soulye a, ki mete l disponib pou ou. Lè w bezwen yon soulye, w oblije vin nan men l. Ou peye tan l te fè l t al dèyè soulye a, t al achte l pou ou a. Ou peye l non sèlman soulye a, men ak benefis, paske fò w peye l tan l t al dèyè soulye a pou ou. Tan w te pran pou w t ap fè diskisyon pou Cristiano Ronaldo, pou Messi, tout tan sa yo t ap brile avèk zanmi, oubyen w se yon jèn fi w p ap leve lou, w p ap leve lejè, tout lasentjounen w ap fè zen, pale moun mal, pale sou gason, pale yon pakèt bagay ki p ap itil ou anyen, nan menm tan w t ap pale mal la, w t ap brile tan, gon moun nan menm tan sa ki t ap travay pou ou. Se sa k fè chak fwa w bezwen al nan maryaj, moun sa li menm kisa l te fè? Li t al nan aprann kosmetoloji. Kounye a lè w pral nan maryaj, nan menm tan sa w t ap pran sa, li menm nan menm tan sa se lekòl li t ale. Lè w pral nan maryaj, kisa w fè? Ou oblije al pote ba li paske li t ap travay pou ou. Piske w pote tèt ou ba li, li ba w yon bèl kout peny, li ba w yon bèl maniki oubyen pediki, li pote l pou ou. Kounye a, sa k pase? Piske l t ap travay pou ou, sa pou fè l an retou? W ap peye paske l t ap travay pou ou. Labib di, ouvriye ki travay la, li merite salè. Alò, m ap di w sa, fè tèt ou yon ouvriye, paske gen yon salè k ap ret tann ou. Lè a rive pou ke gen yon revolisyon mantal ki fèt. Sa l ye? Pi gwo obstak nou te wè jodi a, se letan. Lè w mal jere l. Konnen sa, chak segonn ki pase nan lavi w, se yon laj k ogmante sou tèt ou. Sa w fè avè l? Pandan m ap pale avè w la, la gen moun anndan w ap konsyantize, fò yo aprann yon bagay. E nou kwè ke ou te aprann yon bagay jodi a. E kounye a, w aprann anpil bagay. Sa w aprann yo, sa w pral fè avè yo, se fason w jere tan w.